Di dyab bonjou l ap manje w, pa di l bonjou l ap manje w. Kisa pwovèb sa di? Ki jan n konprann sa? Depi se avèk moun w ap travay, jou pou yo voye w ale a, y ap voye w ale kanmenm. Lè sa ou menm, ki konpòteman ou dwe genyen nan travay la? Kisa w dwe fè? Bonjou, bonswa entènèt, kòman bagay la ye? Jodi a m vin touche pwen sa avè nou, kote 7 ayisyen sa yo ki te boule nan konpayi a la. Se pwen sa ke m pral touche avè nou e mwen menm ki kòman m konsevwa lavi, kòman m wè bagay yo. Non pa m se Johnny Bastos, pandan w ap gad videyo sa, pandan w ap tande mesaj sa, tou pwofite l, voye l bay zanmi w, voye l bay yon pwòch ou pou ka ede l ki pou l pran prekosyon avèk vi l pandan l ap travay. Guys, kisa bagay la ye? Lè ke w ap travay nan yon konpayi, ou sipoze fè travay ou kòm prensip. Anpil de fwa nou menm nou konn viktim se paske fòt de enpridans nou. Nou konn viktim se mank de neglijans. Nou konn viktim jis nou n ap pale avèk lòt nou pa prete atansyon de sa n ap fè a. Wa imajine w w ap travay nan yon si, yon si ki ka koupe yon zo nan mwens ke yon minit, ebyen si nan moman sa w ap pale avèk yon moun, ebyen mande Bondye padon, men w ta pase bò si sa, ebyen zanmi m dwèt la prèt atè. Se la ke m pral avè w. Ki konpòteman ke w dwe genyen lè ke w ap travay nan yon konpayi? Anpil de fwa nou antre nan konpayi a, nou poko menm pase esperyans, nou gen yon presyon sou nou, men ki kantite pwodui ke pou nou bay. Lè sa nou n ap travay avèk yon vitès, paske se nou menm ki jere fanmi an, se nou menm ki gen responsablite sou do nou, sa ki nan sòl, sa k ap jere tèt yo, sa k ap jere madanm, pitit, ebyen lè sa, ou di ban m jere travay mwen pou m pa pèdi djòb mwen. Ebyen, se la bagay la ye a. Nan moman w ap jere travay ou a, anben, gen anpil pridans pou n pran. Jounen jodi a n ap viv nan yon monn ki tèlman boulvèse. Ou gen de men, ou gen de pye, ou gen de je, bagay la konplike pou ou. Alevwa pou ta pèdi yon men ou. Wè ki repèkisyon sa ka pral genyen, si tout fwa nou ta pèdi yon men nou. Malgre konpayi a ta di l pral dedomaje w 50 mil dola ameriken. M pa konn nan ki peyi ou ye. Bon, sitou Brezil, yo ta di ap ba w 100 mil dola ameriken. Yon 100 mil riyès. 100 mil riyès la. M pa di li pa pral soutni w non, men fòk konn sa w ap fè pou l pa pase tou. Paske kanari pa sous. Fòk ou bon, fòk ou se yon moun ki gen anpil mantalite pou ta fè kòb sa travay. Paske nou menm Ayisyen, nou leve nou nan fason paran yo, yo pa montre nou yon seri de bagay finansyè, kijan pou nou envesti kòb nou. Lè sa, nou wè 100 mil dola, nou di waw, 100 mil dola. Men, si ou pa jere l, ebyen zanmi m, w ap tounen nan menm tchouboum nan ankò, apre 2, 3 zan, ou pral retounen chache travay ankò pi rèd, paske fòk ou travay, fòk ou manje, fòk ou pran swen fanmi an. Ebyen guys, se la ke m pral vin avè ou menm ki ap soti an Ayiti, ki pa t abitye travay, se premye esperyans ke ou pral genyen, sitou nan peyi etranje, sitou Brezil, Chili, Etazini, Kanada, Lafrans. M konnen se peyi sa yo nou ke nou plis antre, men lè sa, lè ke n rive, m pa di ou pa travay. E pa sa m di guys, men w ap travay avèk prensip, avèk disiplin, epi gen yon konpòteman, gen yon jan ke pou travay. M pa di w pou al touye tèt ou. Paske anpil de fwa nou konn jwenn yon seri de chèf, chèf sa yo tèlman malfezan, travay ke kote 5 moun, 6 moun ta sipoze fè, yo mete 2 ayisyen ladan, yo mete 2 moun ladan, paske yo konnen ke nou ka travay, yo konnen nou menm nwa, monchè, m pap di yo, yo konnen nou fèt pou travay non, men yo konnen sa k rele travay la depi lontan, yo konnen nou konn travay, lè sa yo pete bouda nou. Enben guys, videyo sa ap ede w. Lè w fèt rive nan yon travay, monchè, travay. Men travay avèk prensip. Lè sa, ou menm k ap travay ak kouto, ou menm k ap travay avèk si, ou menm k ap travay a manchèt, ou menm k ap travay a yon seri de makina, yon seri de motè, a nenpòt erè w fè, ou ka pèdi men w, ou ka pèdi pye w, enben gen yon volim prekosyon pou pran lè sa pou pa viktim demen, si Bondye vle, pou l pa fè repèkisyon sou vi w, pou depresyon lavi pa frape w, kote pou ke pou ta fè 80 tan, 100 tan ap viv, enben ou oblije ap fè. 40 an, lè sa a ou pral panse, monchè, si m te gen de men m, monchè, si m te gen de pye m, si m te gen zye m, monchè, m pa t ap soufri. Paske w a imajine w, guys, w a de men, w a de pye. Ou wè kijan vi a ye. Alevwa! Alevwa, guys. Guys, se te Johnny Bascos ki te nan kal avè w pou l te pote ti videyo sa pou ou. Guys, silvouplè, m pa mande nou anpil. M pran tan m pou m fè yon seri de bagay. Enben, tanpri guys, m pa mande nou anpil. Pataje videyo sa. Gade, baskile l. Jan ke nou konn baskile a. Baskile videyo sa nan gwoup nou. Voye l bay yon zanmi w, l ap ede zanmi w lan. L ap ede pwoteje vi zanmi w lan. Guys, se te yon reyèl plezi m te avè nou sou plato a. Bon antandè, salut. Baww!